Se on nonm sexy, li t ap viv Petyonvil. Se on nèg m te konn gade anpil nan reklam. Dènye reklam m kwè l te fè, l fè on reklam kote l ap kouri yon moto, tout sa and everything. But, enben kisa k pase? Se foli revolisyonè sou rezo sosyo. De nèg k ap viv Ozetazini, ki nan food stamp, madanm yo nan food stamp, yo gon ti kote pou yo dòmi, yo fè on studio epi y ap endekse jenès la. Epi se sa ki koz ke Sexy mouri maten an. Poukisa m di se sa k koz Sexy mouri maten an? Moun ki touye koulèv la se pa li k touye l, men se pito moun ki di men koulèv la. Paske mwa pase nou te tande ke yon sèten de Ariel Telus, m pa konnen non mesye a, paske m pa konn fòtifye sa yo mwen menm. Mwen menm m kale, m ka depi se Ariel Telus, vye lòt malpwòpte k ret Kanada, kòman l ye, Morvan Col, bann chawony sa, depi e nèg sa yo m wè k ap radote, mwen se fake revolisyonè, ou konn pou ki rezon? Paske lè w se revolisyonè, ou sipoze de ce qu'on appelle au tiron des affaires, anndan menm nan menm. W ap di Liliane Pierre Paul se yon revolisyonè, m ap di w wi. De nos jours se foli revolisyonè sou rezo sosyo ki tiye Sexy. Paske 1 yo endekste l, yo ekspoze l. E dcpj li menm li la pou l fè travay li avèk de moun ki pa ka reponn. Men dat Izo gon yon manda darè dèyè l, damne dèyè l la, m pa konnen manda darè, manda tout bagay. Fè dcpj fè yon bagay non. Bon dcpj a tou pè, lè l wè Izo e kore l kore Izo. Men pitit malerèz la, ti sòyèt la k nan geto a, lapolis gen tout pouvwa sou li. Paske se yo menm ki gen krent fanmi ki pa pral fè yon seri de bagay. Èske w konprann? Kounye a nèg la oblije monte, li vin jistifye tèt li devan Ariel Telus, ki se yon jounalis e ke yo fè konfyans anpil nan kominote a. Men menm nou di nèg sa yo se kòmsi se gang y ap, kòmsi se gang y ap, ay, kòman yo di mo a? Y ap jistifye, kòmsi y ap denonse. Men nan denonse gang lè nou fè pitit malerèz yo mal tou. Ou konn pou ki rezon? Paske ki zòn ou konnen an Ayiti ki pa gen gang ladan l? Kounye a kisa ki vin pase? Sexy monte l vin jistifye tèt li. Li vin di non l pa nan gang. Enben l vin parèt yon trayizon pou gang yo si l ta nan gang. Epi se maten, li reveye a yon bal nan tèt. Kiyès ki mete l nan kondisyon sa? Foli revolisyonè rezo sosyo. De nèg ke madanm yo nan food stamp ki gon ti posibilite pou yo gon mikwo epi y ap fè moun mechanste. Menm jan John Morvan Kòman konn ap fè l la. Van vante l gon non yon jenès pou l site, pou l endekste, pou l montre w ke l ap denonse gang. Dènyeman l ban m Bob Kayou, li ban m ti mesye k ap rap yo, li ban m tout bagay. Dènyeman la pwòp mikwo l li fè arete yon tifi, fè dcpj arete yon tifi. Pou ki rezon? Nèg yo se frè w, se pitit yon lòt manman k anba a. Ou pa wè sa k rive frè l la tou? E sa k fè si w ap viv sou social media, ou sipoze gen yon tanperaman menm jan a Fantom, menm jan a Pè Jojo. Ou konn pou ki rezon? On nèg monte la, dyòl li santi, ou pa konn sa l fin manje. Li vin site non w mal, antre nan koko manman l, poste madanm li, poste pitit li, poste chen lakay li, ba l travay pou l fè. Epi lè w ap poste mete bèl ti fraz pou yo wi vòlè, kat make, ti gran, mwen menm m ap mete pou nou, paske fò nou respekte moun. E sa k fè mwen menm, m pa nan mouri toufe nan kominote m nan mwen menm. Ou fè m on kaka w ap manje l kote w fè l la. Jiskaske w bring peace. Ou pa menm on lè m ap jwe la, BET gon show l ap fè l site non m mal, a m monte la m pran ni Mazora ni BET, m fè jenerik pou yo tou lè de. Epi aprè we making peace. Paske 1 si w se ayisyen, ou gon grenn tanperaman pou w genyen. Se swa w nan jeng lan, ou s on kabrit, oubyen w nan jeng lan, ou s on lyon. Lè w s on lyon, w ap manje kabrit. Lè w s on kabrit, y ap manje w. Mwen menm pito 50 mil fwa m lyon. E sa fè m di w kanpe a tanperaman m radikal sou rezo sosyo. M fè ti live pa m nan tou. Paske blogè yo bezwen 2 vèsyon. Vèsyon pa w la, vèsyon pa m nan. M p ap vin mouri toufe la. Enben kisa k tiye Sexy? Depresyon. Depresyon, nèg la pap pwodwi. Tout baz li yo Ozetazini. Lè anba a l ap fè rezistans. Sa sa fè l te gon zanmi l ki rat. Ala mwen menm mwen ta anba m pap gen zam. Bon m te anba m te gen zam mwen. Ou se yon anplwaye anbasad mwen te ye wi. M ap viv Dèlma 31. Zòn mwen te ye a te plen rat wi. M gen zam pèsonèl mwen, m gen zam, m gen zam natirèl mwen, m zam travay mwen. M sot nan chat chawony mwen a 2 zè di maten. M pa konn kiyès ki nan koridò a. M di men men, men kòmandan Jimmy wi. Kiyès ki nan koridò a? M pa te, m vacuum. Prrr. Frè mwen m pa pran kaka nan men moun. E sa fè yon kalanbè w monte sou rezo a lè w vin site non m mal. Paske Ayisyen lè w pòv, yo pa chèche konn kondisyon ki kòz ou pòv. Dayè depi w pòv, it's okay. Depi w pitit sòyèt, it's okay. Men lè w met may, ou met breng, ou met grade 5, ou fè degoudon w. Kisa ki vin pase? Sa yo di w? Sa yo di w? Fò yo chèche, oh, fò n mennen yon envestigasyon wi, pou nou konn kòman misye fè gen lajan sa a. Mwen m ta renmen m gen lajan pou yon nèg vin fè envestigasyon la a, m antre nan, m pakin nan tabatyè nou. Pou m konnen mwen menm, èske mwen menm mwen dwe nou eksplikasyon nan lajan m? Dayè m pa nan fwod, m pa nan vòlè. Dayè sa m, sa, sa m, sa m posede yo, jan m posede yo a, mwen montre tout moun rezo sosyo. M fè videyo, m fè flyers pou ti machann yo epi m pran 2 a 300 dola lanmò. Sa k gen bon kè a yo di m, ah, pa gen pwoblèm Pè Jojo. M ba w 300, m ba w 400. S on atis mwen ye, m s on komedyen, m s on blogè. Piblik mwen an, moun ki admire m yo, moun ki renmen m yo, yo dwe m donation, yo dwe m sipò. Paske mwen la, mwen kite lavi m an danje. Ou pa ka ayisyen pou gen foli ajan CIA. Ou endekste yon pitit malerèz. Lè w endekste pitit malerèz la kisa ki vin pase? Pitit malerèz la vin oblije ap jistifye tèt li devan rat. Lè l vin ap jistifye tèt li devan rat, enben kisa ki vin pase? Rat la fristre, lè rat la fristre kiyès li touye? Li menm. Kiyès rat la touye? Li menm. Pandansetan ou menm w ap viv a madanm ou nan yon basement, ou nan ou nan ou nan ou nan ou nan noudo, ou nan ou nan ji, ou nan tout bagay, ou nan brèlèt, ou nan everything. Ou konprann? Kounya la menm, li menm kiyès ki mouri? Manman l ki pèdi l. Èske w konprann? Yo yo jwenn li ap benyen nan san la yon bal nan tèt. Pa gen anyen k di se rat ki touye l. Pa gen anyen k di se rat ki touye l. Li gen dwa pa ka pran ankò. Epi l leve l di bon ban m ban m met yon tèm a karyè lavi m. Boo! Ou Ayiti kiyès ki p ap jwenn yon zam tout atè? Yon ti blòk ou menm djòl santi. Blòk. M pa rele w la. Chen sal. M renmen lè n ap vin fè vye kòment, yo pa rele nou la. Èske se manman nou k okipe? Si se manman nou k okipe, achte yon fo kòk pou manman nou sou Amazon. Ou pa bezwen vin anba live mwen pou w ap vin pale, m pa rele w la, on ne te connaît pas, tu n'as pas un nom. Chen peyi. Chen sal, konn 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 limit ou. Se sa fè lè m fè live mwen m pa benyen 50 mil moun. M just fè l pou sa k vle tande tande. Se foli revolisyonè an Ayiti. Se foli revolisyonè an Ayiti ki tiye Etazini ki tiye Sexy. Ou endekste nèg la, ou site non l mal. E ou konnen depi w site non l mal an Ayiti sa fè gwo eko. Lè w site non yon jèn mal ou mete non l nan vòlè pou dcpj pral chèche konnen oubyen dcpj pral eseye jistifye pou poze w kesyon, deja w gentan pa admi pou yon bout viza. M pa bezwen di w si yo arete w menm. Poukisa lè w pral mande viza yo mande w sètifika de bonne vie et mœurs? Poukisa lè w pral mande viza yo mande w sètifika de bonne vie et mœurs? Yo bezwen konnen paske blan bezwen konnen èske fò yo jistifye w an kalite de yon sitwayen nòmal. Si yo jistifye w an kalite de yon sitwayen nòmal, ou elijib pou m ba w yon bout viza. Mwen fè w konfyans paske m pa t leve avè w, sètifika de bonne vie et mœurs sa di w se yon bon moun, oke m ap ba w ti bout viza 5 an pou w al wè tè pwomès sa, pou w al wè bilding. Se sa. Paske lè w gon mikwo nan men w an kalite de yon jounalis, ou endekse yon pitit sòyèt, ou tiye l. Se pa gang nan ki tiye l, men se pito ou menm ki tiye l a mikwo w la. M pa ta gen pwoblèm 2 jèn gason ap fè bif, ou di m langyèt manman m, langyèt manman m epi kite l mache wi. Men lè w endekse yon moun ki pa konn anmède w, ki pa konn egzistans ou, ki pa, ou gen pou wè si w rele seksyon w mande l kiyès ki Ariel Telus la, l ap di w li pa menm konnen menm.